mwen t al lopital la, byenke doktè a te voye m fè yon sonografi mwen te fin fè l, men aprè li te di m timoun k ap grandi nan vant mwen an gon pwoblèm cheri. Ey, ban m di w ti bagay. Ou wè doktè sa k te preskri medikaman pou timoun ou an? Fouye sa nan kràn ou wi! M konseye w fè l krense w pa patou pou timoun ou an. Yon salitasyon espesyal avèk tout fan Fa Prod yo, pèsonèlman avèk tout fan aktè Fa yo. Nou fè videyo sa nan lide jodi a pou n remèsye nou pou sipò nou nan pwojè Ilma Mise en Scène lan. M kapab di nou sipò nou konte anpil. Kòmantè yo m wè yo, tout bèl medam mwen yo, resan m yo. John Cadet anpil respè frè m. Sipò yo konte anpil. Se yon pwojè pozitif nou gen pou n vini avè l ki se Maryaj entèdi. M panse aktris Daphné gon bòn nouvèl pou nou, banm kite l pale avè nou. Bonjou bonsoir tout fanatik yo kòman nou ye mwen pa tap bliye remèsye nou pou sipò nou ban mwen nan pwojè Ilma Mizansent lan sa ki te gade l de premye epizòd jiska 31 èm epizòd lan map di nou mèsi anpil paske san èd nou Pa tap gen yn ma mizansent. Ou menm ki te patajel, ki te voye yon fanmi ou, yon zanmi ou vin sipòte nou, map di nou mèsi anpil. Nouvèl kem pote pou nou jodi an, kisa l ye? Mwen konnen gen anpil jèn ki ta renmen rantre nan sinema, men ki pa gen opòtinite a. Ebyen, jodi an, ekip Fòpwod lan deside entegre 10 jèn, 5 fi e 5 gason. E pa bliye ou pap peye yon goud pou fè pati de staff sa. E nimewo pou rele pou kapab kontakte nou se 32 61 69 97. Epi tou, jan aktè Fa sot di nou an, pwojè sa li pap piti. Map tann sipò nou tout, menm jan nou te fèl nan pwojè Ilma Mizansent lan. Paske nou konnen san èd nou, travay la pap ka fèt. M panse aktè Kenny pral di nou kèlke mo. Hello guys, kòman nou ye? Jodi a se yon gran jou pou m di tout fanatik Fapprod yo yon gran mèsi pou jan nou t ap sipòte m nan pwojè Ilma Mizansent la. Paske san nou, pwodiksyon an pa t ap atenn tout bagay sa yo. E m ap mande nou, menm sipò sa nou te genyen pou pwojè Ilma Mizansent lan, pou n toujou genyen l pou nouvo pwojè sa Fapprod gen pou l disponib sou chanèl YouTube li a, ki se Maryaj Entèdi. Pa bliye ke aktè Kenny renmen nou anpil, ke staff la renmen nou anpil. Se sèl fason ke nou kapab ede nou avanse, ki se pataje pwojè nou yo, kite yon like pou nou, lè ke ou kite yon kòmantè pou nou tou ou fè kè nou bat fò. Pa bliye ke staff la renmen nou anpil. Aktè Fa, ou gon bagay ke ou tap di fan yo? Jan ke aktè Kenny sot di nou an, Fapprod toujou la, lap travay pou ou. Tan ke lanmou ap ogmante pou nou, se tan ke nap travay plis pou ou. Pa bliye toujou kontinye swiv nou sou tout platfòm nou yo, TikTok ki se Fapprod, Instagram ki se Fapprod, YouTube Fapprod. Kontinye. Nap fè love la idem pou ou. Cheri, mwen t al lopital la, byenke doktè a te voye m fè yon sonografi mwen te fin fè l, men aprè li te di m timoun k ap grandi nan vant mwen an gon pwoblèm cheri. Ey, ban m di w ti bagay. Ou wè doktè sa k te preskri medikaman pou timoun ou an? Fouye sa nan kràn ou wi! M konseye w fè l krense w pa patou pou timoun ou an. Ann ale, ann ale. Screen. Ok, bye bye tout moun. M renmen nou anpil.